Lanmou pa janm fèt avèk yon sèl moun. Se de moun ki fonde yon relasyon. Bonsoir, bonjour mes amours, kòman nou ye, sa k ap fèt? M espere ke tout moun trè trè byen. Cassou Melidor ki de nouvo avèk yon nouvèl videyo, nouvo sijè. Donk, jodi an, m espere ke ou videyo an jiska lafen, paske w ap jwenn anpil bagay ladann ki pou fè w plezi. Alò, mes amours, si w ap gade m pou la premyè fwa, m ap mande w silvouplè, abòne avèk chanèl lan. Pa bliye pataje videyo an, kite yon ti kòmantè pou mwen kòm mo dankourajman. E si ou te gentan fè l deja, yon gran mèsi. Je vous aime tous. M ap pran ti poz. Ok mes amours, mwen de retour pou m vin pale avèk nou diferans ant abitid e yon vrè relasyon. N ap pale de abitid, sa vle di ou gen dwa gen 5, 10 ans avèk yon moun li pa mennaj ou. Se li pa genyen w vrèman, se ou menm ki te genyen l paske se ou ki mete sa nan tèt ou. Donk chak jou ki jou li leve li kite w, li pa avè w. Definitivman li pa avè w, ou pa moun pa l lan. Ou menm ou tèlman fou, ou wè moun sa gen presans, se li menm pou ta posede nan lavi w pou w ap fè bèl lwanj kote w pase. Ou di moun sa ke li se mennaj ou, men li kite w lontan sa. La li vin gen yon ti pitye pou ou paske li wè ke ou renmen l anpil, chak fwa li nan kont avèk moun li, li retounen vin sou do pye w. La nou vin gen yon abitid, men abitid lan pa vle di vrè relasyon pou sa. Fòk ou veye tout ti a, ti i, tout ti pawòl k ap pale nan relasyon nou, tout ti bagay k ap pase nan relasyon an, ou sipoze veye yo. Donk, se pa sèlman lanmou an pou wè, se pa sèlman wè ou fou pou yon moun pou w ap afwonte kòmsi pou w ap franchi liy lan. Donk, ou sipoze veye tout ti bagay ki nan yon relasyon pou w kontinye avanse si w bezwen gen yon relasyon ki seryez. Si w relasyon li menm, li pa gen twò gran bagay pou w konprann ki lè w nan yon vrè relasyon. Senpleman gen 5 aspè omwen fò w ta jwenn yo nan mennaj ou pou w konnen ou nan yon vrè relasyon. Omwen! Nou gen premyèman, se respè, dezyèmman, sansiblite, twazyèmman, fyabilite, e katriyèmman, planifikasyon, senkyèmman, afeksyon. Donk, depi w jwenn 5 bagay sa yo nan yon moun ke w renmen, kwè m si w vle, kòm nati an li menm li chanje de tanzantan, moun nan li menm li pa pafè non plis, sa ka rive gon bagay ki pase, nou kite. Men, ou te nan yon relasyon ki vrè, se sur. Kwè m si w vle. E si moun sa, li gen 5 karaktè sa yo lakay li, l ap pwouve w yo, an li menm, li pa renmen w tout bon, kwè m si w vle. L ap peye sa trè, trè, trè chè. L ap trè, trè, trè respekte w. Lè ou di l, li fè w yon bagay, ou di l ke ou pa renmen sa, l ap tou prèt pou l chanje l lakay li. L ap fè w yon lòt bagay, men se pa menm bagay la. Donk, lè moun nan pa bezwen w, se abitye l abitye avè w, di l ou pa vle sa, l ap tèlman fè w li, l ap refè w li, l ap refè w li, l ap fè w li ankò, ou menm w ap padone l, la vin gen yon lanmou an vin pase mòd, la li vin tèlman fè w li, li vin montre w ke ou abitye avè l, ou menm w ap tèlman egare, w ap di konsa, fason l, paske tout jounen l ap fè l, se fason l, se pa vre ti doudou, ou wè si moun nan renmen w, ou di l non, pa fè m sa, kwè m si w vle l ap kanpe, li p ap fè w li, paske l ap pè pèdi w. E sansiblite a, moun nan li menm, li p ap ka wè l nan yon pozisyon pou mennaj li nan yon lòt pozisyon. Lè w wè fanm nan ap okipe gason an, kwè m si w vle, se paske li renmen l anpil ki koz l ap okipe l. Pa rele yo ti Sina pou mwen silvouplè. Gran kòm piti, sa w genyen an fè l pou mennaj ou. Gason li menm, li pa bezwen anpil pou l konnen kilè li nan yon vrè relasyon. Jwenn lakay fanm nan respè e sansiblite. Donk, m pa menm bezwen di fyabilite, fidelite, kredibilite. Donk, m pa menm bezwen di yo paske si fanm nan respekte w, se sur ke li p ap nan twonpe w, l ap fidèl avè w. Paske li renmen w, l ap pè pèdi w, li respekte w. E n ap klè avè m ke sa m di an se verite. Ok? Se fanm k ap bezwen 5 karaktè sa yo. Fanm, ou pa sipoze twò prese, ou pa sipoze ap kouri. Donk si nèg lan pa renmen w, se lè li wè avè w l ap konnen kilè w te grangou, kilè w te, senpleman lè l wè w l ap di w konsa, cheri ou fre, ou bèl, waw, ou joli. Donk nèg sa ka bouke di w li renmen w, li ka bouke di w m ap fè w kado syèl la avèk tè a. Se pawòl yo ye, yo jis dans l'air. Ou menm menm w ap mache fè lwanj, li di l ap ban m sesi, li di l ap ban m sela. Tan ap pase, moman ap ekoule, ou pa janm jwenn anyen, w ap mache di nèg sa se nonm ou li ye. Non, li pa mennaj ou. Donk, si l se mennaj ou, l ap fyab avè w. Sa vle di, depi l di w, Wi cheri, m ap fè sa pou ou. Wi cheri, m ap vin kote w koulye a. Se sûr ke l ap vin kote w. Se sûr ke l ap fè l. E si l pa ka fè l tou, l ap jis mete w klè ke li p ap ka fè l. Paske imedyatman l ba w manti, li fè w yon bagay ki pa fè w byen, l ap konnen ke ou pral fache avè l, ou ka menm kite avè l. Mwen di w ankò, si l renmen w, l ap pè pèdi w. Nan sans l ap pè pèdi w, l ap pè fè w nenpòt bagay. Nou gen twòp valè. Si nou te pran tèt nou, nou konnen gason si nou te pran byen avèk tèt nou, nou konnen gason yo t ap sispann, nou konnen gason yo t ap chèche kote yo mete bouda yo pou yo te fè yon reflechi. Alò, pran tèt nou. Konprann trè byen lè nou nan yon relasyon, analize tout ti bagay k ap pase nan relasyon yo, epi pou nou sispann flate gason. Gason sipoze flate w koz se li menm k ap chwazi, se li menm k ap bezwen konnen kilè l ap marye avè w, kilè l ap rete avè w. Donk si w pa jwenn yo lakay li, ou pa sipoze di w ap rete, w ap kenbe men avè l la. Ou eseye, w eseye, m pa di w pa eseye, w eseye, w eseye, w eseye, w eseye, w wè anyen pa ka mache, moun sa pa vle chanje. Donk li pa pou ou, li pa renmen w vrèman. Si l te renmen w, li t ap chanje, kwè m. Donk, èske w santi l nòmal pou gen yon mennaj ou nan lari, epi li wè w, li pa ka menm kanpe pou l pale avè w, koz ou pa nan yon eta ki nòmal, pandansetan, plita wè l te wè w lan, li rele w pou l al fè lanmou avè w, ou menm ou deside ale. Lè l rive nan fant janm ou, l ap di w, cheri, ou dous, ou sesi, ou sela, ou konfòtab. Non, ou pa konfòtab, ou pa anyen devan moun sa. Se pa paske li mennen w nan gran otèl, se pa paske li mennen w kòmsi nan yon gran restoran pou santi w konfòtab, kòmsi lè yon moun ap pale de mennaj pou santi pou di ke ou gen mennaj, pa fè lwanj pou moun, pa fè lwanj pou prestans moun nan, pou kalite moun nan, fè lwanj pou sa ke ou twouve nan moun nan. Paske lè l mennen w nan gran otèl, ou konn twouve ti doudou, ti manmi, se tèt li l fè plezi, paske li pa t ka al kouche avè w nenpòt kote, li menm li pa yon moun ki ka kouche nenpòt kote, li pa yon moun ki ka rantre nenpòt kote, la li oblije rantre avè w yon kote ki nòmal, la se tèt li l fè plezi. Ou pa ka di w gen mennaj cheri, pou mennaj, pou w ap tann apèl li, lè w bezwen l nan moman w plis bezwen l lan se lè sa li okipe pou ou, ki pa posib ditou. Cheri kwè m souple, a nenpòt ki lè, nenpòt ki kote, mennaj ou ap toujou prè pou l pale avè w. E sitou li ta yon kote li pa ka resevwa apèl ou, l ap gentan fè yon fason kanmenm, li ekri yon mesaj l ap di cheri, fè yon ti tann mwen. M ap ekri w talè ou dimwens m ap retounen w apèl la paske m tèlman bizi kote m ye a. Kwè m si w vle. Fini l fini, li pa ka tann pou l fini pou l rele w. L ap rele w kanmenm. Ou gen mennaj cheri? Epi li di l ap rele w. 3, 4 jou pase li pa rele w. La ou lè l vin lè ou vin wè l ou dimwens ou menm ou rele l, fèb cheri. Fanm pa fèt pou fèb konsa. Donk, lanmou an li menm se anndan w li ye, se pa ou menm ki anndan lanmou an. Gason li menm, lè w wè l damou, l ap bay menm sa l pa ta posede pou ou. Alevwa pou yon fanm ki fèb pase gason. Kèlkeswa sa l genyen an, l ap anvi ke w genyen l tou. E se sa ki yon vrè lanmou. Nèg lan pa ka just wè w, li wè w bèl, li wè w fre pou l kontan, l ap vin di w bèl ou fre, li pa janm ba w anyen. Pandansetan, lè li tande ou gen yon moun k ap pran swen de ou, li fistre, li rele w bouzen, li ba w tout non ki te ka egziste. Nou gason nou sanwont anpil nan sans sa, ki pa fè sans ditou, dayè ou te la ou pat konn pran swen l se nòmal ou wè l bèl, ou wè l jan l ye a se yon lòt moun kap pran swen l. Ok Mennaj ou sipoze fyab e mennaj ou sipoze ba w tan o tan dafeksyon ki konte. W ap toujou santi w nan po w pa ka di ke w gen mennaj epi pou santi w trist, pou santi w sèl. La cheri, lè yon moun mande w si w gen mennaj, konsantre w pou di non ke w pa gen mennaj, paske w pa nan yon vrè relasyon, pa sal non w pou lontan. Moun ka pral vin di w, donk w ap tou santi sa, w ap tou santi moun sa se pou ou li nan relasyon, moun nan pa janm planifye avè w, ou menm pou ou menm ou di wi ou nan relasyon ki seryez, kote w ap rive avè l? W ap pèdi tan avè l san w pa menm, epi pil moun ap vin sou wout ou w ap choute yo san w pa menm panse ke w pa nan yon vrè relasyon. Donk se te men w ap kenbe avèk moun sa pou w jwenn moun pa w lan pou w jwenn li. Men ou pa sipoze ap pèdi tan, pèdi tan san ou pa panse avèk yon lòt relasyon ki seryez ke sa. Ok. Donk mwen, mwen pa di ke m pafèt paske mwen se yon imen, personne n'est parfaite dans la vie, men lè m fè ti erè m yo, m kreye yon fason mwen aranje sa. Ok, donk koute m, tande m, tout tan swiv mwen, pataje videyo e konsa tou n ap jwenn anpil bèl konsèy. Au revoir mes amours, m panse ke nou te pran sa pou nou te pran nan ti videyo sa. Ok, bye! Yon lòt fwa, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Pa neglije pataje videyo an, pa neglije pataje videyo an, pa neglije pataje videyo an. Ok!